Salut tout moun, donk nan lè sa nou byen kontan pou nou rejwenn nou ankò, se zanmiw Chamison, le vrai Haïtien, nou di Bondye mèsi pou amoul, konpasyonl, li pèmèt mwen menm, ou menm nou ankò la. Donk jodi a nou rejwenn nou ankò pou nou pale de yon sijè ki vrèman enpòtan ki se konvenk e pèswade. Kòman ou kapab konvenk yon moun pou fèl asepte yon ide ke ou genyen, pou fèl asepte avèk yon bagay poul kwè ladanl, donk m panse ke sa vrèman enpòtan. Se yon bagay ki esansyèl e chak moun, bon m pa di chak jou, men chak moun toujou gen yon sijè, gen yon bagay ke ou bezwen fè zanmi w lan oubyen moun ki pwòch a ou menm nan kwè ladan l, men san endiskrisyon, men ou sipoze konnen metòd, estrateji ou dwe itilize donk pou w fè sa. Donk san plis tade nou kapab eseye pa definisyon avan. Pèswazyon. Kisa ki pèswazyon an? Pèswazyon an an gwo se fè yon moun kwè nan yon ide oubyen nan yon bagay. Se pèmèt ou menm avèk le dyalòg, ou itilize kapasite ou pale avèk yon moun, rann li vin kwè de sa ke ou menm ou gen nan tèt ou, de sa ke ou konnen de sijè an. Petèt li te kapab gen yon konpreyansyon ki kontrè avèk sa ke ou gen nan tèt ou, e jan ou konprann bagay lan. La ou menm ou pral gen le chwa pou antre nan dyalòg avè l, pou rann li kwè ladan l. Sa kapab rive tou se nan lòt domèn, paske pèswade a li, sa pral depann de sijè an, de sa l ye an. Men lesansyèl se fè l kwè de sa ou menm ou vle an, sa ou menm ou gen nan tèt ou an. Fè l asepte l, fè l tolere l, se sa ki lesansyèl. Ebyen, pèswazyon an se sa l ye. Manipilasyon se fè yon moun pran yon konpòteman ki kontrè avèk konpòteman, vrè konpòteman pa l li menm li gen. Se eseye jwe, eseye travay, fè yon egzèsis pèsonèl nan moun sa, swa atravè dyalòg, atravè kòmsi levanjil w ap ba li an, lè m di levanjil lan, li pa fòseman levanjil de Jezikri an, okontrè nou ta swete retire mo levanjil lan, men se fè l kwè nan sa ou menm ou gen nan tèt ou an, nan may ou an. Men diferans ki gen antre manipilasyon avèk pèswazyon an, pèswazyon se fè l kwè ladan l, manipilasyon an gen yon lòt ti bagay, se kòmsi w tèlman antre nan moun sa, se yon moun ou manipile l. Kòmsi w ap manevre moun sa. Kòmsi ou ka fè l pran konpòteman ke w vle. Kòmsi gen yon defòmasyon konplètman ou sanse fè nan moun sa sikolojikman. Se pa nan kò fizik li, men w antre ou jwe nan may li. Men diferans ki konn genyen toujou antre de manipilasyon avèk pèswazyon an. Pèswazyon an li klè. Li klè, w ap tou wè entansyon e moun sa, e pèsonaj ki bezwen kòmsi fè w kwè nan sa l ap preche w lan, donk w ap tou wè entansyon l. Paske pa gen anyen k kache. Men manipilasyon, defwa moun yo kache vrè objektif yo, kote yo vle ale, donk yo montre w de bagay ki kontrè, men yo gen de bagay pèsonèl ki pwòp a yo menm. Si n ta eseye tcheke sou le plan politik, defwa gen moun k ap manipile w, men sa ki montre w kòm sijè a vrè, se pa vrè, se fos, paske se pa verite. Dakò? Se sa ki genyen. Men, selon Aristot, gen 3 pwen ki vrèman enpòtan nan pwosesis de pèswazyon. Premye pwen ki sa l ye? Ki se ethos. Gen ethos, pathos, logos. Ethos se yon karaktè ki lye vrèman avèk la réputation de la personne en soi. Avèk entelijans pèsonaj la, kapasite l, sa l ye, sa l reprezante, sa li enpòtan. E dèfwa konn genyen yon diskisyon, se swa de yon ekip, yon fanmi, yon gwoup, nan yon asosyasyon konn gen yon ti divizyon. Donk pou kapab jwenn yon antant, yon konsansis antre endividi sa yo, donk yo konn fè chwa de yon pèsonaj. Gen moun ki konn pa chwazi vle chita pou antant, men imedyatman ke l tande e pèsonaj yo chwazi a, se yon moun ki dign de respè, se yon moun ki gen yon repitasyon, non sèlman kapasite l, se pa nenpòt ki, ebyen l konn di, a, imedyatman se entèl ou chwazi, donk mwen prè pou m chita m tande w. Se kòmsi konpòteman ke w afiche nan milye ke w ye a, ou gentan gen yon pakèt garanti de li menm. Ou gen yon kredibilite, kòmsi moun vle tande w, paske moun konnen ou se yon moun ki onèt. Sa vrèman enpòtan, paske vi ke yo konnen pèsonaj la, kòmsi moun prèske plis fasil pou yo kwè de sa w pral di. Ke l se legliz, nan nenpòt domèn, kòmsi moun anvi tande w paske yo konnen ou pa nenpòt moun, ou konnen ou se yon moun ki gen yon, ou gen yon bagay de pli. Sa vrèman enpòtan. Se nan premye pati an, li vrèman enpòtan. Sa fè wè avèk la réputation de la personne en soi, kapasite w, entelijans ou, onètete w, tout sa. Tout ansanm, sa se yon package li ye de moun nan an swa. Patos, sa fè wè avèk emosyon. Yon karaktè vrèman ki baze sou emosyon. Ebyen, lòske ou nan pwosesis de dyalòg sa avèk moun sa, donk ou kapab jwe sou emosyon l. Jwe sou emosyon l kisa l ye? Ou kapab chwazi antre nan metòd, itilize dè ilistrasyon pou kapab rann moun sa an jwa, fè l kontan. Sa pral depann de objektif kote ou vle ale a. Paske emosyon pa fòseman se lè ke moun nan an jwa, lè ke l nan li menm. Sa pral depann de sijè, karakteristik de sa k ap degaje an. Donk, dèfwa tou, se lè ke moun nan ba w yon karaktè plis tris, li ka pli fasil pou konvenk li. Sa pral depan ou kapab chwazi de pran kèlke istwa kòm ilistrasyon trè kout pou kapab montre moun sa w ap esplike l de bagay jis pou kapab konvenk li. Si aspè ke w bezwen an li plis lye avèk yon kras kontantman, ou kapab itilize istwa ki kapab fè l souri, fè l kontan. Lè sa w ap plis ka antre nan may li, nan emosyon l ebyen pou konvenk li. Si li plis lye avèk yon karaktè tou ki tris, E lè sa w kapab chwazi de istwa trajik, lè sa w rann moun sa kòmsi yon ti kras ou antre nan li menm. Ou pral jwenn fason ke li ta pale li diminye oubyen e li pran plis tan anvan ke li pale paske ou antre nan li menm, lè sa li pli fasil pou kapab konvenk li tou. Sa se pa emosyon. Nou gen, nou di l se ethos, pathos, logos. Logos, lavi. Logos la li menm li gen yon kote ki plis rasyonèl. Paske sa li lye avèk kesyon rezonman. Se sa k fè logos la yon ti kras pli difisil. Paske logos la ki sa li ye, ou pral eseye pou pran de, kòmsi fè lojik avè l. W ap pran de fè eseye pwouve l yo. Pou w kapab vin fè l kwè tou, sa pral depan. Si se yon bagay ki lye avèk de done an tèm de chif, w ap chwazi de chif e w ap pwouve l, fè de demonstrasyon pou pwouve l sa ke w di an. Sa pral depan de karakteristik de sa ke w vle an tou. Men lesansyèl nan tèm de logos lan, se lojik w ap fè. Kòmsi tout fè ke w pran eseye pwouve l yo. Paske si ke w pran de fè kòmsi ki yon ti kras difisil pou pwouve l yo, donk sa kapab mennen w avèk difikilte pou l kwè avèk sa ke w vle di l lan. Men de tout fason, lesansyèl gen 3 pwen sa yo ki vrèman enpòtan. Premye pwen an se ki vrèman pou mwen menm, se li menm ki an priyorite. Se la pèsonn an swa, paske la deja fè yon efè moun nan vi tande w, vi ke l konn kilès ak kilès l ap pale. Se sa ke m konseye w, lè ke w gen yon konpòteman ki strik nan milye w ap evolye a, se swa nan yon asosyasyon, se swa nan yon zòn, li enpòtan pou w anpil, gen yon ansanm de bagay ke ou kapab benefisye a lèd de konpòteman sa. Paske ou kapab fè enpak sou moun. E nou kapab pran l trè klè, defra gen moun ki konn twonpe de yon moun nan zòn, pa egzanp, sitou ti mesye kòl yo, m pa di kretyen, paske se pa tout ti mesye kòl ki kretyen, sitou ti medam e jip yo, se pa tout ti medam k ap mete jip ki se kretyèn. Poukisa m di ti medam jip yo, paske defra, wè sa m vle di a. Donk, defra n konn eseye, gen moun konn eseye ap kwè de moun sa yo, di a non, moun sa yo se de moun legliz, moun sa yo se de efò y ap fè, donk, e m ap fè yo plis kredi. Men defwa tou, laparans souvan twonpez. Sa fèt toutan. Men lesansyèl, gen 3 pwen ki vrèman, 3 aspè ki vrèman enpòtan nan yon pwosesis de pèswazyon. Kisa l ye? Se ethos, pathos, logos. Manipilasyon, m te di sa de bagay diferan. Pèswade yon moun, se fè l konvenk li, se fè l kwè de yon ideyoloji e se fè l konprann li jan w vle l lan. Donk, ou bezwen 3 eleman sa yo, y ap ede w anpil. Mèsi, se te zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Pa bliye, abòne ak chanèl la, paske lè w abòne ak chanèl la, chak videyo ke nou lage w ap resevwa l otomatikman, paske gen plis videyo k ap vini toujou. One love, se zanmi w, que Dieu vous bénisse.